Bonjou, bonswa moun YouTube mwen yo, sa pral depan lè ke ou pral gade videyo sa. Mwen vini ak challenge sa pou nou, mes chers amours, se pou mwen kapab pale ansanm avèk nou 6 top aktris mwen renmen, mwen apresye e ki pi konn abiye. 6 top aktris sa yo, a chak rad yo mete sou yo, waw, se a felisite. Ok mes chers amours, avan mwen kòmanse ansanm avèk videyo sa, map mande nou tout abòne ansanm avèk chanèl la, voye zanmi w, fanmi w abòne ansanm avèk chanèl la, epi mwen ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki deja abòne. Mèsi ansanm avèk tout moun ki deja abòne pou semèn sa, ki fè pati nan Team Dany Fans. Ok, 6 top aktris sa yo, epi mwen pral di nou kisa mwen renmen lakay yo. Lè yo ap jwe wòl la, kisa yo, kòman yo jwe wòl la, kisa ke mwen renmen nan wòl la. Ou menm ki pral renmen videyo sa, mèsi dèske ou pral lese yon kòmantè pou mwen, ou pral like. E aktris ou pi renmen an, pa ezite ekri m anba videyo a, di m kiyès ou pi renmen, epi n ap fè game nan. Premye aktris lan se Annabelle Jules Jessica. Nou konnen ki jwe nan feyton, sitou nan Les Sœurs Rivales. E li jwe, se li menm ki chèf nan feyton an, se li menm ki kòmande tout moun, li jwe wòl li a byen. E li demontre fanatik li yo li konn sa l ap fè a. Li bèl anpil. Li konn abiye. E tout sa li mete sou li, li fè l byen. Li gon bèl bwa nen pwenti. Ma chère Annabelle chérie, kontinye konsa, mwen avèk ou. Dezyèm aktris mwen vini ansanm avè li pou nou se Darline Octavius, nou konnen sou non li aktris li se Milova Fans. Milova Fans se yon fanm mwen renmen anpil. Manmzèl konn danse, li konn abiye, tout sa l mete fè l byen. E li se yon aktris mwen renmen anpil. Li fè anpil aktivite sitou sou TikTok. Li toujou fè m ap griyen dan m. Oh my God! Manmzèl travay anpil sou chanèl YouTube li a. Li se yon ekrivèn, li ekri anpil feyton. Men nan tout feyton li, sa m renmen li kite Annabelle malmennen. Se sa m renmen. On se rigole mesdames. Kontinye konsa mes chers amours. Twazyèm aktris mwen genyen an pozisyon se Fednaelle François. Fednaelle François ki sou non aktris li se Fedna. Li konn chante, li konn danse, li konn abiye e li gen stil. Sa m renmen nan Fedna, li janti anpil, li konn pale, li edike. Kenbe la ma chérie, mwen vrèman renmen jan w ye a. Waw! Franchman m pè kòman ke m ta eksplike ki jan de moun ou ye. Fason nan anfen. An katriyèm pozisyon, mwen genyen Anuela Analdine ki sou non aktris li Annie. Li jwe wòl li a byen e li gen yon show sou chanèl YouTube li a ke mwen vrèman renmen, ke mwen vrèman apresye. Li gen yon fason li poze envite li yo kesyon li yo ki vrèman edike, ki vrèman an pwofesyonèl. E manmzèl vrèman yon fanm trè pwofesyonèl. Li domine avèk kesyon li yo, li domine envite yo ansanm avèk kesyon yo. Ou pa genyen pou pa reponn, fòk ou reponn. Mwen vrèman renmen show sa, Anuela. Mwen vrèman renmen wòl ou jwe a, sitou nan moman la, w ap jwe yon wòl ki se nan feyton Elle a tout gâché ke mwen vrèman apresye. Men yon sèl bagay, ou kite Carmen domine w twòp nan wòl sa. An senkyèm pozisyon, mwen gen Blondie Alexis ansanm avèk mwen la. Blondie, mwen vrèman renmen w, mwen renmen fason nan. Blondie konn abiye, Blondie gon stil. Sa m renmen nan li, lè l kanpe pou l poste, oh mon Dieu. Blondie chérie, kenbe la kòkòt. Men kè m fè m mal pou ou, pou wòl w ap jwe nan Elle a tout gâché a. Yo martirize w twòp, ou trè janti. Keep going, ma. Sizyèm moun mwen gen ansanm avèk mwen la, se Esther Alexor. Esther Alexor ki gen non aktris li ki se Jenny Queen. Oh wow, Jenny Queen, depi lontan m ap gade Jenny Queen. Li se yon timoun, li vrèman janti. Men yon sèl bagay, gen de lè l rete li pès. Èske pès li pès la, se paske li bezwen fè fanatik li yo wè, konnen kòman li jwe wòl la, pou yo satisfè de sa ke li ap fè a, de sèvis l ap bay la, de travay l ap fè a, pou l fè fanatik li yo kontan ke de sa l ap fè a. Mwen pa rete kwè manmzèl pès vrèman vre. Ebyen ok, manmzèl li konn abiye. konnen, mwen pa antre nan pèsonalite moun nan, tou senpleman se li menm ki konnen, men ma chérie, se a felisite, ou konn abiye. Medam nou konn abiye, mwen renmen sa. Mèsi mes chers amours avèk ou menm ki pral gade videyo sa, jan ke mwen di nou an, si w renmen videyo a, ba l yon like, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la, w ap jwenn pi bèl bagay toujou. Mwen renmen nou tout, pase bòn jounen, I love you.